Mezanmi ki kè yon moun genyen pou pran yon timoun 4 an ou adopte l pou bat li jiskaske ou tiye l. Ou pat bezwen timoun nan poukisa ou te adopte l so antouka guys banm kite nou ansanm avèk intro a pou n antre nan video a byen rapid. Se janm te di nou guys nap antre nan video a byen rapid gen yon dam USA so mwen bliye non an guys ki adopte yon timoun 4 ans li fè ti pitit la vini USA ti pitit la poko menm gen yon bon 5 a 6 mwa USA ti pitit la gen sèlman 4 ans li rele Brian Boyer ti pitit sa ki nap gade la so dam nan tèlman bat ti pitit lan li tiye ti pitit lan e se pa premye fwa li te konn ap bat li. So la, gen yon moun ki di pou al adopte yon timoun, sa se Florence ki pibliye l, Ayiti, pou vin bat li bò isit jis ou tiye l. Yon ti anj konsa, 4 an, Bondye pran kontwòl. Humm. Yon timoun 4 an, ou just al adopte li, ou al retire l nan men manman l ansanm avèk papa l Ayiti. Ou antre l nan peyi blan. Yow! Yow! Ou bat li, ou bat li jiskaske ou tiye l. Poukisa w pa t kite l nan men paran l? Èske se yon sakrifis ki sou fòm sa? M ta renmen konnen. Paske anpil nan nou, n ap fè anpil sakrifis sou plizyè fòm. Èske se bat pou te bat li konsa pou tiye l jiskaske paran l vin arive pèdi l? Pa bliye kounya la paran l nan soufrans menm lè yo te ba ou l an adopsyon ou vin manman l men manman biyolojik li ki te ansent li ki te pote l 9 mwa nan vant so m pap ba w manti lè l aprann nouvèl sa li pap alèz li pap alèz kòman yon moun ou santi w Kounya la pou leta ameriken pranw yo mete w nan prizon mwen depi sou wout m tap kòmanse baw de twa souflèt epi tou m tap fout ou chèz kouran paske timoun nan li inosan kisa yon timoun ka fè timoun nan lè sa yo se dezòd timoun yo dezòd sèlman paske se laj yo pou yo fè ti dezòd yo se laj yo pou yo kraze brize timoun nan si w pale avèl li pa tande w gen dwa bal yon ti pinisyon bon ki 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 pou anfen guys anfen video e bagay sa tèlman touche m talè pandan m nan travay m ap mache nan wout la se kòmsi m son moun ki gen pwoblèm se kòmsi se mwen menm ki viktim lan paske m gen ti frè menm si m gen ti frè ki pa nan laj sa yo men kanmenm yo timoun toujou humm la gen yon moun ki di pou bagay adopte timoun sa se yon pwoblèm paske depi yon manman pat konn doulè 9 mwa li pat chire langyèt li poul pouse li pansel ka trete timoun nan nenpòt jan bon mwen menm pap fin dil konsa paske timoun se yon inosan menm lè w pat ko pote yon timoun 9 mwa nan vant pou te chire oubyen te fè sezaryèn pou met timoun sa nan mond lan ou pa sipoze fè timoun nan mal. Ki mal pou pral fè yon timoun? Sa timoun nan konnen? Gen yon moun, se pa tout moun. Gen moun ki pa ka fè pitit. Sèl chans yo pou yo manman se adopte e yo renmen timoun nan ak tout kè yo. Yo, guys, m ap ba nou manti, bagay la vrèman twomatize lespri m. Gen moun ki di, sispann, m pa t gen chans konn vrè manman m. Moun ki pa t pouse m lan, se li menm ki koz mwen kote m ye jounen jodi a, e m gen anpil respè ak estim pou li. Mwen p ap chanje pou pèsòn nan mond sa, adoptif ou pa, mwen se li menm ki manman m. Wè sa se moun ki gen larekonesans. Li di li pa t janm konn, li pa t gen chans pou l te konn vrè manman pa l. Li pa bay si se mouri l mouri oubyen si se abandone manman abandone l, ebyen l fè konnen moun ki adopte l la, Se li menm ki koz li ye kote li ye jounen jodi a. Avèk anpil respè ak estim li gen pou moun sa, li pap chanje pou li. E se li menm li konnen kòm manman l. Gen yon lòt moun ki di, madanm lan se yon dyab, pa mete l nan kad fanm. Ok, pa mete madanm sa nan kad fanm pou ou adopte yon timoun, pou w bat li, pou w tiye l nan eta sa franchman. Ou pa moun, si son sakrifis ou fè, ebyen menm avèk dyab ou vann timoun sa, li pral wè, e pat konsa pou te vann li. E pat konsa, antouka. So guys, se ti video sa ke m te pote pou nou. Si nou te rive jiske la, pa bliye ba video yon like, kite yon kòmantè, abòne, pataje. Randevou pou yon lòt video. Ciao!